Bonsoir chers internautes, je suis Mundina Clerget, la présentatrice de Max Support. Avec Max Support, nous vous donnons l'opportunité, la possibilité de découvrir un artiste. Restez branchés et je vous dis à tout à l'heure. Pascal. Elle a les yeux revolver. Mèsi a ou menm Max Support ki vin la pou fè ti entèvyou sa de Paska e m ap salye tout moun ki branche Max Support e m deja konn sa li deja. Tout depi w bezwen konn enfòmasyon sou atis yo, se li pou ye. Ok, Paska de vrè non l se Marek Pascalin Smith. Mwen gen 22 zan, mwen fèt Pòtoprens, mwen grandi Okay. Manman m se yon ayisyano-kongolèz e papa m se yon ayisyano-ameriken. E mwen vrèman kòmsi fè etid klasik mwen, primè, segondè, Okay, kay Frè Di Joseph. E mwen grandi lòtbò a, se la ke m vrèman dekouvri yon pasyon pou mizik. Se la m premye fè premye eksperyans sou sèn mwen. Se te yon konkou rejyonal ki te rele Okay nan Nwèl alepòk. Se mwen ki te pi jèn patisipan an, donk depi lè sa a m te kòmanse fè non mwen nan vil lan eksetera. E m te nan yon gwoup mizikal ki te rele P-Boys avan, avèk de twa kamarad de klas, m te fè de twa, m ka di siksè nan vil lan. E an 2017, mwen vrèman retounen Pòtoprens, kote ke m te vin antame etid inivèsitè mwen, Kiskeya, kote ke m ap etidye jesyon antrepriz depi 2 zan deja e mwen rankontre Bax Entertainment Group ki se labèl ki siyen aktyèlman la. E depi lò nou travay an kolaborasyon, nou soti Bina Boye, nou soti JBDM, nou fè plizyè toune tou antretan. Epi bon, m se yon nèg ki ase cool, ki ase relax, trè janti, trè amikal. E m ka di ke mizik se, mizik okipe yon gwo plas nan vi m. E mwen vrèman kyè de fanatik mwen yo e m remèsye yo pou tout sipò mwen donk devwa m se ba yo bon mizik. Fils unique bò kote manman m, men mwen gen frè a sè bò kote papa m, m kwè ke mwen se twazyèm nan 6 pitit de papa m. Nah, m pa ni marye, m pa ni gen timoun. M te trè dezòd lekòl. Donk se pa kòmsi yo te toujou konn ap voye m chèche paran m eksetera non men yo te toujou konn mete m nan pinisyon bagay sa yo. Donk se yon moun ki te trè dezòd, te toujou konn ap fè mizik nan klas, ap frape ban, bagay sa yo. Donk depi lontan te toujou gen tout moun nan klas la te toujou konnen kòm mizisyen klas la, konprann, ti atis klas la nan yon sans. Men se yon moun ki te ase aplike lekòl. M pa double okenn klas, kòmsi m toujou pase. Ni m pa sote klas tou. Men kòmsi m te toujou aplike m le plis ke posib lekòl. Chak jou m limen balèn pou m ka wè klè e m ap toujou ba la. M sonje ke gon lè, yo voye chèche paran paske m te fè yon blag sou yon pwofesè. Epi misye voye, misye mete m deyò nan sal la. Epi, m pa konnen kòmsi jan blag la fèt la kòmsi kou a tou kraze. Epi kòmsi a chak fwa misye parèt, misye di m, depi lè m parèt nan klas la, misye di m ok, ou pa bezwen swiv kou m nan ankò paske m santi ke ou pral deranje klas la. Sèl bagay, lekòl, m te toujou an reta. Paske kay frè ou konnen se 7 è 50 baryè fèmen, e m pa t rete twò lwen lekòl lan, donk m toujou di a m gentan m ap rive, epi w tande a m tou an reta. Pa gen pou met ajenou, kite tou defann pou. Bax Entertainment Group se yon gran aza ki fè ke mwen rankontre avèk labèl sa. Donk nou vin kòmanse travay ansanm an 2017. M ka di ke premyè ane an se te yon ane de devlopman atistik kote ke m te swiv des cours de chant, prezans sou sèn, teknik senik, eksetera. E m te aprann manye yon lòt lojisyèl tou ki se Logic Pro konsènan fè beat. An menm tan tou, nou te vrèman gen yon nouvo staff ki te la pou jere imaj Paska avan, pa egzanp, m te gen cheve wo, youn vin koupe cheve yo, chanje non an. Avan se te Paska, PASCA, epi n vin vire l an PASKA. Donk te vin gen yon pakèt chanjman ki te vin kontribiye a kreye Paska 2.0 ke n konnen aktyèlman la. Pou viris ki nan san m nan, sèl ou ki antidòt lan evidaman. Ou tankou yon dwòg nan kò m men m renmen l, poutan m konnen se ou k ap koz lanmò m. M anchene avè w. Premye sous enspirasyon m se te manman m. Manman m se te yon moun ki te vrèman melomàn, toujou ap tande mizik lakay la. An menm tan tou, m te gen kouzen mwen ki te rele Odler, m te viv avè l. Se li menm ki aprann mwen jwe gita, se li ki achte premye pyano m pou mwen. Donk se te premye kontak dirèk mwen avèk mizik, m ka di, depi lè m piti. m te tèlman enterese a aprann plis de mizik ke m al eseye aprann pwodui mizik, aprann de lojisyèl tèlke FL Studio, Logic Pro etc. E yon fason pou m ka kreye mizik. Epi antouraj mwen tou te vrèman ankouraje m nan sa m ap fè an. M se yon moun ki trè rezève, kòmsi gen yon diferans avèk pretansye avèk rezève. M se yon moun, mwen pa twò timid non, men se jis ke lè mwen konte mwen yon ti jan rete nan mwen menm. Se yon bagay ke m ap aprann ranje. Depi yon moun apwoche m ap akeyi yo kòmsi avèk le sourire. M se yon moun ki trè jovyal, m se yon moun ki blagè, m renmen bay blag. Donk, bon, ou toujou konnen, dèfwa gen moun ki jije yon liv pa rapò a kouvèti li, men. Baby, vini n fon ti pale. Tande y ap sal non m kite m fon ti bale. Fò pa okipe tout sa yo di. Kwè m yo pa ta renmen w. Premye premye mizik ke m fè ki te rele Yon ti moman Nwèl. M pap janm bliye bagay sa, m te gen 11 an. Donk, m te tou kout, tou piti e se te youn nan pi bèl eksperyans m ka di paske m te jèn, m te fèk kòmanse, donk m pa t vrèman gen eksperyans. Donk li te yon ti jan cute nan yon sans, e inosan. Men wi, sa se premye mizik ke m fè. Men m ka di ke premye mizik ke mwen fè antanke atis solo, se Je me souviens. Konsa m sonje tou ke m koupab ke ou ale. Je me souviens de tout. La première fois où je t'ai vu, du premier au dernier mot. Je me souviens, se premye mizik ke mwen fè kòmsi ki vrèman fè siksè. Answit, m ka di vrèman, me m ka di vrèman gwo siksè ke mwen fè se Bina Boy. Tèks lan se mwen ki ekri li. Enstrimantal la fèt pa Bibo, Jules Biboutin, ki se yon producer ki Pòtoriko, se yon moun Okay, se yon bon patnè m. Actually, Bibo se li ki aprann mwen fè beatmaking dayè. E nou pa t janm gen chans vrèman kòmsi pou n travay sou yon pwojè. E lè ke mwen fin fè dezyèm cover Malad lan, alepòk, mwen te rele Bibo pou m di l, yo, n ap chèche yon nouvo son pou Paska. Ou konnen n te kòmanse avèk cover kòmsi pou n fè moun dekouvri atis lan nan yon sans, paske nou te pase a yon lòt stad, m ka di, de karyè Paska alepòk. E Bibo di, pa gen pwoblèm, m ap voye yon bagay pou ou. Epi li voye Bina Boy, epi li voye beat lan, I guess. Epi lè ke m tande beat lan, m di kèt. Feeling beat lan te gentan ban m yon tèm, kòmsi m gentan wè se yon bagay kòmsi sweet, se yon bagay love m ta chante sou sa. Epi lè ke m kòmanse ekri, pawòl yo literalman vini pou kò yo, nan yon sans se feeling lan m just ki te mennen m. Epi nan menm ane sa, malerezman m te pèdi manman m, paske manman m te apèn desede an mas. Epi m te di, ban m eseye fè yon omaj a manman m nan yon sans, e a tout bèl fanm ayisyèn ke nou genyen yo, konprann. Donk sa fè ke menm nan videyo a nou chwazi yon bèl blak ki pou reprezante ni kilti ayisyèn nan, ni kilti m ka di afrikèn nan tou, paske manman m se yon afrikèn, se yon afrikèn pur, li fèt o Kongo, Kinshasa. Donk m te vle vrèman fè yon melanj de 2 kilti sa yo, e an menm tan rann li omaj. E sa fè menm nan videyo a tou mwen reprezante drapo kongolè a ki se drapo manman m, e menm fè, menm ekri an mémoire de Pascaline Alerte ki se non manman m. Donk m ka di se konsa Bina Boye pran nesans. Li soti de yon vibe, yon feeling, e jiska yon omaj ke m fè kòmsi pou ni manman m, ki se te yon moun ki te chè a mwen menm, se li ki te toujou la pou mwen, ankouraje m menm nan mizik, eksetera. Donk, ansanm avèk tout bèl fanm, m ka di ayisyèn, afrikèn, bèl fanm blak yo. Paska gon tranch daj k ap swiv li dayè. Donk Paska gon piblik ki ase jèn. M ka kòmanse dan lè, ann di, 7, 7, 8 an, jiska, ann di, yon bon 25, 26. Donk nou nan vrèman tranch daj sa. Donk nou te eseye kòmsi kreye dè istwa, kreye dè senaryo kote ke jèn yo ka vrèman relate avèk, kote ke yo ka wè tèt yo. Konprann? Donk nou pa t vle vrèman kòmsi, ann di ke Paska gen 22 zan epi nou pran yon fanm 40 an kòmsi, jis kòmsi li pa vrèman kòmsi twò fè sans. Sa rive m yon fwa, pandan w ap di sa, sa rive m yon fwa ke yon refren yon mizik rive m aprè ke m fin frape. Donk, men sa rive vrèman. Donk, sa konn rive ke m nan douch epi m ap fredone, pa egzanp, Jusqu'au bout du monde, mama e, e, se pandan ke m ap benyen, epi sa vin nan tèt mwen. Epi li toujou rete yon feeling, lè ke m fin benyen, m pran telefòn mwen, m ekri l nan memo. Dayè, se konsa m ekri mizik. Depi ke gon ide ki pase nan tèt mwen, m pran telefòn mwen, mwen record li, mete l la, epi ofirammezi m a tande, epi m, kòmsi mwen vrèman aranje li pou m ba l fòm, pou m ba l melodi, eksetera. Lè ke m rankontre Mika pou la premyè fwa, se te kòmsi yon onè pou mwen e menm jiska prezan kòmsi m onore dèske m konn misye e m aprann anpil de misye e nan menm sans sa tou li aprann anpil de mwen tou. So toujou gen echanj m ka di antre atis, antre imen. Lè m rive nan yon zòn epi m ap atann mwen kòmsi pa gen twòp moun ki pa konnen m bagay sa yo epi lè m rive yo a di yo Paska kòmsi yo m vrèman renmen mizik ou epi lè w wè love ke fanatik yo ba ou so pa gen pi bèl bagay ke sa ke pou yon atis lè ke w wè èv li an mezi pou l enfliyanse de seri de moun gen yon enpak sou emosyon, sou lavi de seri de moun. So, men m vrèman rekonesan pou fanatik mwen yo, pou moun ki sipòte m yo, ki renmen mizik mwen yo. E tou sa m ap fè se pou yo. C'est Paska, aka le Kilo Candela. J'ai fait du bout de chemin avant d'arriver jusque-là. Comme Boss Clair, je vise l'infini, l'au-delà. Nayebi bango te. Jenès lan gen vrèman yon vwa e li gen yon pwa nan peyi an. Donk, pifò desizyon ki pou fèt, se jenès lan m ka di ki alabaz paske se nou menm ki an majorite. Donk, si yon moun envesti tèt li nan peyi l, m panse ke se yon dwa toutafè lejitim. Mwen menm pèsonèlman, m renmen peyi m e se si ke le plis ke m ka fè de bagay ki pozitif pou peyi an, ki pou pèmèt peyi an avanse, ki pou pèmèt jenès la avanse, m ap toujou fè l. E m toujou ankouraje lòt jèn yo parèy mwen pou envesti tèt yo le plis ke posib nan tout sa k ap fèt nan peyi an paske si nou menm nou pa vle kòmsi fè de seri de bagay, m garanti nou ke anyen p ap janm fèt paske nou menm nou gen pouvwa, nou gen posibilite pou nou chanje bagay yo, pou nou fè bagay yo pi bon pou lòt jenerasyon k ap gen pou vini yo. Donk, m panse ke se yon tach, yon responsablite ki ase grann e mwen pèsonèlman, m se yon patriyòt, m renmen peyi m e le plis ke m ap ka mete peyi m pi lwen posib e ba peyi m yon pi bèl imaj, m ap toujou fè l. Pa neglije kwè nan tèt nou guys, pa neglije met tèt nou deyò, pa neglije chèche paske pa atann nou ke tout bagay ap vin jwenn nou, dèfwa fò n al chèche, fò n al frape pòt, konprann, pou nou mete tèt nou deyò. Donk, kwè nan tèt nou guys, m panse ke Ayisyen gen anpil talan, jèn Ayisyen, Ayisyèn yo, nou chaje talan, nou chaje. Né en Haïti, dans la capitale, représentant mes origines et mon instinct tribal, voulant à tout prix imposer un changement radical. Mwen pèsonèlman, mwen pou la pozitivite, tout sa ki bon, tout sa ki bèl, tout sa ki pozitif, m avèk li. E mèsi a tout fanatik mwen ki sipòte m depi le debi e jiska prezan. Gen moun k ap antre nan fanmi an tou, donk m ap di nou byenveni. E wout la fèk kòmanse, nou apèn pa gen 1 an la, so nou gen anpil bagay pou n fè toujou, gen anpil bagay k ap vin jwenn nou. Mèsi a tout sponsor, mèsi a tout moun ki te kwè nan Paska. Mèsi a ou menm tou ki vin fè entèvyou sa pou pèmèt lòt moun aprann plis de Paska. E pou tout moun petèt ki gen dwa pa fin twò renmen m, bon, m ap di nou mèsi kanmenm paske le fèt ke nou petèt pale m mal nan yon sans, pèmèt mwen travay plis, pèmèt mwen pouse plis vè limit mwen, pou m konn kijan pou m adapte m a petèt negativite ki gen dwa jwenn mwen, kijan pou m eskive li, paske nan yon sans, m p ap ka fè tout moun plezi, men sèl sa m konnen, moun ki renmen m yo, m ap fè yo plezi. Mesaj pou ke m toujou bay, se vrèman kwè nan tèt ou. Nou menm jèn, nou gen posibilite pou n fè de gran bagay, de bèl bagay. M konnen ke gen anpil jèn atis ayisyen ki gen talan, ki an mezi pou devlope kapasite yo pou mennen peyi a pi lwen, pou fè de seri de bagay kòmsi ke petèt ansyèn jenerasyon an pa t gen chans fè. Avèk lèd de la teknoloji, tout bagay yo vin un ti peu plus fasil. Donk, pa pè mete tèt nou deyò, pa pè kwè nan rèv nou. Mwen menm tou, m te yon senp jèn, menm jan avè nou, e m te deside kòmsi fè tèt mwen konfyans, kwè nan talan m, kwè nan rèv mwen, e m fonse. Donk, jan mizik BC an di l, goumen pou sa w kwè, fè sa w renmen. Se sent menasé, ils entendent. Et je fais plein de victimes sur le dance floor. Ah ouais. Ah ouais. Et je fais plein de victimes sur le dance floor. Sa k gen la se Flav k ap gade gwo repòtaj Max pote pou ou. E nenpòt kote m pase a toujou sipòte jèn sa ok. Tout sa mwen fè pou m bliye l. M janm bliye Max Support la paske tande tout kote l pase tout moun ap di ba yo Max Support ba yo Max ba yo Max ba yo Max ba yo Max. Kòm nou fin gade repòtaj sa, m sur et certain ke nou apresye sa n sot wè an. E m ap tann kritik yo tou, paske m konnen pa gen youn san lòt. Sa nou gade avan e sa nou sot gade an, yo posib gras avèk sponsò nou yo. M ap pran tan m, m ap pran san m pou m site chak grenn ladan yo e pou m ba yo, pou m di yo yon mèsi espesyal. Nou gen Conviction, Chakay Toutou, Clear Shoot, Piman Wouj, Paradise University, Kako Kids, Ana Makeup. Mèsi enfiniman au nom de mes internautes et en mon nom et au nom de l'équipe de Max Support. Pa bliye, ou ka toujou rete konekte ansanm avèk nou, kite kòmantè, kite apresyasyon, kite kritik pou nou sou paj Facebook, Instagram e Twitter avèk yon sèl non, Max Support. Ekri nou via Gmail sou menm non an, maxsupporthaiti@gmail.com. Ale sou YouTube, klike sou ti klòch lan pou nou ka jwenn tout notifikasyon yo sou chanèl YouTube nou an. N ap jwenn mwen sou Medina Clergé sou Facebook et Instagram. Je vous dis à la semaine prochaine. Bisous les amis. Pale kè m k ap rache tèlman m sonje w. Vle santi kò w nan bra m. Vle w mete men w nan pa m.